chans pou m vrèman kontan. M pa enterese, oke. Bon, poukisa w pa vle m? Tout sa m di w, w ap pale lèd avè m, but m ka ofri w kèk bagay. M pale lèd avè w la? Yeah! Depi lè m vin la, mwen mande w pou w ofri m kèk bagay deja, mwen mande w? Paske m renmen w, but m vle w. M gen posiblite pou m ede w. Talè, talè. Ou fè m ri. Lè m kanpe pou m pale avè w. Nou menm dyaspora sa yo, kòmsi depi nou fè 2 jou ap lave asiyèt lòt bò a, epi nou swadizan di nou fè 2 jou nan university, nou panse depi nou vini kou n parèt nou ka posede moun nou vle? Sa p ap vrèman deranje m. Ou konn nan ki sa k fè l p ap deranje m? So, paske yo toujou di w depi w vle yon bagay, ou oblije aksepte a tout sa w di m yo. Men, m panse, menm ke m t ap lave asyèt, ya, m lave asyèt, men m jwenn kòb nan lave asyèt la. M gen kòb pou m, I mean, pou m take care w tout sa w vle, tout sa w kapab. M panse se, m pa wè lave asyèt la gon bagay ladan. M pa di lave asyèt la gon bagay ladan. Hold on, hold on. Epi tou, m p ap lave asyèt. M ap travay pou American, like. Sa w ap fè a pa enterese m. Kit ou pa t ap lave asyèt, dayè lave asyèt la gon pwoblèm, m pa di sa jiskaprezan. Kit ou t ap lave asyèt, kit ou te nan inivèsite, ou te nan m pa konnen American sa w te ye a, jou w al lekòl, lè w al lekòl konsa tou, moun pa ka achte m. Ou wè tout sa w ap di yo la, manmi, manmi k lakoz li gentan vin di w ke l bezwen mennaj pou pitit li. E ou wè jan w pale anglè a, m pale anglè konsa tou. Ou nan inivèsite, m nan inivèsite tou. Tu sais quoi? I speak English very well as you. Who do you think you are? Eskize wi, manman m bezwen al lakay mwen. Sa k pase w la? M ap pale, w ap tann mwen Alandy. M pa santi m byen, m bezwen ale. M prèske fini, m prèske fini. M kontan demwazèl sa ye wi sò. Tèt chaje. Ebyen, n ap rete an kontak ou konnen. M deyò depi maten. N ap rete an kontak pou nou ka pale. Paske fò n aranje bagay yo. Wi, m ap vin lakay ou avan menm m ale paske m ap fè de twa jou la. Avan menm m ale, m ap vin lakay ou pou tout bagay an òd avan menm m ale. Ok, m ap pa gen pwoblèm. Ok, m ap wè. M kontan wè w. Byen ok? Alandy, w ap vin salye la kanmenm? Byen ok? M ap vin wè. Ok. Sa w gen la, Landy? M fatige, m mache twòp. Paske m wè depi nan machin nan, ou move, m pa konprann ou. Sa k pase menm? Bon, m t ap ri avè w talè a, m move nan ou. Oh. Sèlman Landy, m konn ki jan de timoun ou ye, kòman w retisan. Oke? Bon, m sot kot makomè m nan la, Pa fè m wont tanpri. Pa fè m wont. Paske ou e devan w m t ap pale, tout bagay prèske fin planifye pou w renmen avèk pitit li a. M retisan manmi. Konbyen fwa m abitye dezobeyi w deja? Epi, m gon moun m vize deja. Sa w di m la? Ou gen kisa? M pa tande sa w di a byen. Repete sa w di a m tande. Ou gen yon moun ou vize deja, pa sa w di? Anfwa m ap pale wi Alandy. Manmi, m nan inivèsite. E alò? ou nan inivèsite kisa? Gen lòt moun, plen moun k ap pale avè m. Pa di ou pa gen moun k ap pale avè w, ou se yon bèl tifi, ou byen kanpe. Fòk gen moun pale ansanm avè w, men ou gen yon moun ou vize deja. Men ou bliye sa m te di w? Cho a se mwen k ap fè l. Kòman sa manmi? E kote w pral la? Oh! M ap pale avè w, w ap leve, w ap leve pou kouri pou sot deyò. M pa konprann ou. Ban m di w yon bagay. Ou wè nèg sa? Pa bliye se li k pral leve nou atè a, se li k pral leve w atè a. Anplis, ou wè kay sa a, Jean Claude fin afème a, nou potko menm konn ki bò nou pral jwenn kòb pou n fin peye l. Se yo k pral fin peye l. Kisa? An, e sa l fè? An verite, sa m vle a, e li k ap fè l. E li k pou pase. Alandy ap fè kòlè sou mwen. M regrèt sa pou li cheri. Se mare pou m mare l avèk nèg sa m ap mare l. Paske fò l marye avè l kanmenm. Ou la? M la wi manjan. Gon bagay m ap di w la wi. Depi w gen yon bagay pou di m, m mèt kòmanse prepare m. Timoun jodi a, kòm se zanmi m nou ye, nou konnen m pa ka kache nou anyen. Menm kilòt nou mete tèlman nou zanmi. Jodi a m ap prezante nou mennaj mwen an. Kilè w gen mennaj la? An ou te gentan renmen avè l la epi w t ap pran pòz ou pa t renmen l? Kot sa pou m te di tou? Enben talè lè m plumen avè l ou pral mande m sa tou? Anben fò w di wi. Mwen tout sa yo pale non baz. A m pa okipe w tande tifi. Talè ou pral mande m konbyen m te pran. Ok pa fòt. Nou pral nou pral nou pral nan nan lye abityèl nou an. Kote nou konn abitye bourizen an nou pral la timoun. N ap vin rankontre nou. M pa di nou m ap prezante nou deja? Wi. N ap tou fè konesans avèk nèg la. Kòman sa? Non, paske mwen, depi gon bagay pou di m, li p ap lòt bagay ke zen k pral pete. Non, bon, non, pa gen okenn zen k pral pete. Ah ben ok, ou di m non. Bon, m te tande priyè nou. Ki priyè? Ki priyè? Paske m pa janm wè kote w ap priye nan kay la menm yon jou, ou pa konn li labib, ou pa fè anyen. Ki priyè li la menm? Yon dyaspora piti. Bon, Anaïka, talè, chalè ak rèd nan kò konsa k pral lekòl la dekòlte konsa? A ou konnen pitit, gen de rankont ou pral fè, ou oblije dekòlte. Oh, e nan bòdèl ou ta prale? Men nou toujou ap veye afè moun, sèl sa n pwòp. Poutèt ou menm menm m ap fè yo chanje prensip lekòl la. Pou met rad sou ou. Epi ok prezidan, te sipoze fè sa deja. Mezanmi pou ti pòs la rayi, e pa mwen ki te di moun vote m, mete m prezidan komite a non. Epi ou wè Leon k ap antre nan afè w la, Wè talè a telefòn li sone. M wè bagay la make your husband. Mwen m konn se mari l. Epi li di oh Malou m pa konn nimewo sa non. Ey bon rete dat nou chita la kote moun nan kap vini mwen m kòmanse grangou wi. Al lakay nou Al lakay nou m ret la avèl pou kòm. M ap ri nou cheri. Fò nou wè jodi a. Oh ebyen e mari nou ye. Ou wè sa. Non mwen. Dat sa m wè a moun mwen poko janm parèt la toujou wi. Bon sa w gen ou cho konsa e pa talè a li parèt la. Talè a wi m pa gen tan pou m pèdi non. M bezwen al lakay mwen. M pa wè k te di w vini non. Ban m rele l. Alo cheri. Max? Kote w ye? Wi m prèske rive wi. Men m tou prè a. Ah ok, m ap tann. Li di w li prèske rive. M ta swete sa. Anaïka ap prezante nou Maxime, mennaj mwen. Enchante Maxime. Maxime, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Dakò. Nou lage men nou. Oh oh. Voici Rose. Rose, se Maxime. Enchante Maxime. M kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Dakò. An e li menm ki te nan machin nan avè nou Jakmèl la ou pa t prezante m li? M pa t ko prezante w li paske M te vle fè sa pandan nou toule twa ansanm. Rose pa t la avè nou. Menm kò, paske mwen menm, fòk mwen te wè l ansanm avè w. Epi ki pwoblèm, m pa ka prezante nou nenpòt lè? Men oke, pa gen pwoblèm nan sa. Yon dyaspora renmen a Landy. Talè, kòm ou t ap chache yon dyaspora, ou jwenn yon dyaspora pou vann a Landy. Bondye tande priyè nou. Non, li pa tande priyè, li tande priyè w. Sa se pi priyorite. M pa t janm nan yon koze sa. Kòmsi si Alandy leve atè a, li p ap pran ni. Leve atè ki kote l te janm atè? Oh oh, sa w ap di konsa Jean? Wi, m pa konprann sa w ap di a. M te Bondye tande priyè nou jwenn dyaspora, dat ou bezwen vann, ou bezwen fè yon biznis a biznis la, ou fè l ou fini. E sa w vle? Kòman biznis la? Sa w ap di konsa a? Ou pa gen pitit fi w ap chache dyaspora pou li? Ki bagay sa a? M pa chache dyaspora pou li, li jwenn yon dyaspora. Kòm mwen menm m te vle yon moun. Dyaspora l. M konnen w ki moun ou ye. Se sa sèlman ou fè. Ebyen, kit ou vle, kit ou pa vle. Kit Alandy vle, kit Alandy pa vle, sa m vle a se li k ap pase. W ap pran dyaspora la ou pral deyò avè l, men pa nan kay mwen. Bout kay pa m nan sa p ap fèt. M ap konn si se mwen gason nan kay la oubyen si se ou k gason an. Men se mwen k manman Alandy. Pa gade men bon Alandy kès ki okipe Alandy, ou k okipe l sèlman? E mwen k redi m okipe pitit mwen wi. Nou okipe Alandy, mwen menm mwen bezwen yon vi meyè pou Alandy. Sa w vle sèlman fè biznis a pitit la anyen ankò, ou pa bezwen anyen pou li ankò. Biznis ou rele sa? Wi. An pou. On nèg ou bezwen pou pi gwo rèv ou se jwenn yon nèg pou leve pitit ou atè a kisa ou bezwen ankò? Men sa pa rele biznis. Sa li rele? Si l renmen nèg la, nèg la renmen l. Mwen menm e depi tan gran papa m konnen yo te konn ap vann moun pitit wi. Ay depi ou chwazi yon nèg pou li se fini. M pa vann pitit mwen mwen menm. Sa w fè? E li k deside pran nèg la? Mwen bezwen yon vi meyè pou li. Kòmsi jan l ap viv la ou wè l bon? Bon m di w. A di w vi meyè ou panse se gen lajan, lajan k fè moun viv byen? Vi meyè la se pa pakèt gen lajan non. Valè moun ki gen lajan ki pap viv byen. M voye m redi di m voye pitit mwen lekòl fè inivèsite pou li l ap chwazi nèg li renmen. Afè bagay wè ou k ap chwazi nèg pou li a, sa fini isit la.